Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi pou m ansanm avè nou, pou m prezante nou yon nouvo videyo. E se avèk yon plezi pou m antre lakay ou, pou m di ou ke mwen remèsye anpil paske ou apresye travay k ap fèt la. Sa k fè m di ke mwen remèsye w e ke mwen di ke ou apresye travay k ap fèt la, se paske mwen jwenn yon feedback pozitif, mwen jwenn anpil moun ki apresye sa k ap fèt la. E n ap travay pou ke de jou an jou nou amelyore davantaj e ke pou nou bay yon pwodui de meyè kalite. Sa ke m ap fè a, li se an kad, li antre nan kad yon aktivite sivism. Se di ke antan ke bon sitwayen, mwen vle kontribye e patisipe nan devlopman peyi pa m pou ke demen nou kapab gen yon Ayiti pwospè. Videyo ke nou pral gade jodi a se yon vrèman se yon videyo ki vrèman enpòtan e ke m ta swete ke nou tande l, retande l, toujou gen kilti pou nou tande e distribiye l, pataje l avèk lòt moun. Moun ki pral tande videyo sa e moun k ap tande videyo sa aktyèlman la, si w poko abone avèk chèn nan, m ta renmen ke w abone. Poukisa m ta renmen w abone? Paske ou gen posiblite lè w abone, a chak fwa ke gen yon nouvo videyo ki soti, w ap genyen, w ap enfòme, w ap fè pati de yonn nan premye moun k ap gen chans non sèlman tande mesaj yo epi wè videyo sa. Mwen di nou mèsi anpil e se yon plezi pou m avè nou jodi a. Se Gustin Frédéric, bon sitwayen ayisyen, e m ta swete ke nou tout nou pase yon bon moman ansanm. Mèsi. Jodi a kou mwen vle pale nou sou sivis ak sivilite pou yon Ayiti pwospè. Kesyon. Èske yon move sitwayen ka yon bon lidè politik? Èske se pa kalite sitwayen nou prepare yo ki ban nou kalite politisyen nou gen la jodi a? Ki kalite sitwayen nou bezwen prepare pou nou gen bon lidè? Bon lidè politik responsab, konpetan, eklere epi vizyonè. Dèyè kesyon yo, nou vle gen ipotèz. N ap poze dè ipotèz. Si nou pati ak ipotèz sa ki di, bon sitwayen se baz tout sosyete sivilize, òganize, demokratik epi devlope. A dèyè ipotèz sa, nou ka fè lòt rezonman. Si ipotèz sa asepte, nou ka rezone pou nou di donk, pou nou genyen yon Ayiti pwospè, nou bezwen bon sitwayen. Se ak bon sitwayen nou ka konstwi yon sosyete sivilize, òganize, demokratik epi devlope ki chita sou lalwa ak respè yonn pou lòt. Men, nou pale de sitwayen, nou ta sipoze bay definisyon. Kisa sitwayen an ye? Ki kote orijin mo sitwayen an soti? Sitwayen se yon mo orijin laten ki vle di civitas, vil ou site. Yon sitwayen se yon moun ke yo rekonèt kòm yon manm nan yon site oubyen nan yon vil kote li abite a. Chak peyi defini kondisyon pou yon moun vin yon sitwayen. Kondisyon pou yon moun vin sitwayen, tankou nan peyi Dayiti, Men Leta ayisyen, nan konstitisyon an, yo defini ki kondisyon pou yon moun vin yon sitwayen. Nan atik 17 nan konstitisyon 1987 la, bay preskripsyon. E atik 17 sa di. Ayisyen san distenksyon sèks ak eta sivil ki gen plis pase 18 lane kapab egzije dwa sivil ak politik si yo ranpli lòt kondisyon yo prevwa nan konstitisyon an ak lalwa. An nou gade atik 52 a nan konstitisyon 1987 la. Atik 52 di, kalite yon sitwayen konekte ak dwa sivik li. Tout dwa toujou balanse ak devwa ki koresponn ak li. Sa vle di, pa gen dwa san devwa. Dapre atik 52.1 an nan Konstitisyon ayisyen 1987 la, atik sa di, Devwa sivik se ansanm obligasyon sitwayen an ak lòd moral yo, politik, sosyal e ekonomik anvè Leta ak patri li. Obligasyon sa yo, premyèman, ki sa yo ye? Ann di, premyèman, se respekte konstitisyon an ak anblèm nasyonal la. Respekte lwa yo. Vote nan eleksyon san kontrent. Peye taks li yo. Sèvi kòm jiri. Defann peyi w an ka lagè. Aprann ak amelyore, sa vle di pran fòmasyon pou vin yon sitwayen konpetan. Respekte ak pwoteje anviwònman an, sa se yon devwa sivik. Respekte byen piblik. Respekte pwopriyete lòt moun. Travay pou kenbe lapè. Bay asistans ak moun ki nan danje. Respekte dwa ak libète lòt moun. Lè yon moun ou pa respekte dwa ak libète yon moun, lòt moun, sa vle di ou rate a devwa sitwayen. Nan atik 52.2 a, li di ankò, nenpòt devyasyon de preskripsyon sa yo, Leta ka sanksyone w selon lalwa. Depi ou konnen gen respè e aplike tout preskripsyon sa yo, ou se yon bon sitwayen. La nou kòmanse konprann kisa yon bon sitwayen ye. Yo di ke yon bon sitwayen se yon moun ki respekte konstitisyon l. Yon bon sitwayen se yon moun ki respekte lalwa. Yon bon sitwayen se yon moun ki patisipe nan eleksyon e ki bay kontribisyon l pou yo fè chanjman lidè politik yo. Yon bon sitwayen, an ka de gè, li defann peyi l. Yon bon sitwayen se yon moun k ap travay pou l amelyore l pou ke l vin yon moun konpetan de jou an jou. Yon bon sitwayen se yon moun ki respekte byen piblik, ki pa pral boule byen piblik. Yon bon sitwayen se yon moun ki respekte pwopriyete lòt moun. Yon bon sitwayen se yon moun k ap travay pou lapè, pou gen stabilite nan peyi l. Yon bon sitwayen, li toujou prè pou li ede yon lòt moun ki an danje. Yon bon sitwayen se yon moun ki respekte dwa lòt moun. Depi ou konnen ou gen respè epi aplike tout preskripsyon sa yo, ou se yon bon sitwayen. Sitwayen ap viv ak gwoup moun ke nou rele kolektivite. E kolektivite sa a gen responsabilite pou li defini lwa ak fason yo vle viv, jere kominote a. Sa vle di, si yon kominote pa chita sou lalwa epi prensip sivis pa aplike, Leta pa ka jere kominote a. E p ap gen dwa sivik ak politik. Leta, sitwayen yo p ap respekte moun, yo p ap respekte lalwa. Y ap viv san respè pou lòt moun, y ap viv san respè pou byen piblik, y ap viv san respè pou konstitisyon an. Sa vle di, y ap viv nan yon sosyete anachik. Nou ka kòmanse konprann, atravè ti definisyon sa yo, atravè de konpreyansyon sa yo, kisa ki koz nou tonbe nan sitiyasyon nou ye jodi a. Bagay yo la, yo elabore yo. Tou senpleman, nou gen pou devwa chache konnen kisa yo di e ki kote pou n aplike yo. Jan nou di li an Ayiti, Leta se nou e nou se Leta. Sa vle di, yon sitwayen se manm Leta a li ye e li gen dwa ak devwa antanke sitwayen pou l fè Leta mache. Li gen dwa ak devwa anvè Leta, e Leta tou gen dwa ak devwa anvè li. Nou konprann sa ki di la a? Sitwayen an gen dwa ak devwa anvè Leta, e Leta a tou, li gen dwa ak devwa anvè sitwayen. Se sitwayen ki soti nan kominote a k al sèvi nan Leta a. Ou nan djòb piblik, menm nan djòb prive. Sa vle di, lè ke ou genyen yon move Leta, ou ka koumanse konprann, wi, rezon oubyen orijin ki fè Leta a pa fonksyone oubyen pa mache byen. Si w pa gen bon sitwayen, ou ka kòmanse konnen ki tip de rezilta ke w pral jwenn nan sèvis piblik yo. Ki tip de rezilta ke w pral jwenn nan sèvis prive yo, nan enstitisyon prive yo. Paske sitwayen an gen yon pakèt bagay ke l manke. Li pa respekte lalwa, li pa respekte lòt moun, li pa respekte anviwònman an, li pa respekte byen piblik. Li gon pakèt bagay ki manke, ki fè de li yon move sitwayen, e se move sitwayen sa a, lè l vin antre anndan Leta a, li vin tounen yon move endividi, yon move eleman, yon move pyès anndan sistèm nan ki fè sistèm nan pa ka mache byen. Mwen vle nou konprann sa. Pa gen bon Leta, pa gen bon peyi san bon sitwayen. Se poutèt sa, jodi a, mwen deside pale nou de kisa yon bon sitwayen ye. Paske m konprann pwoblèm nan, m analize li e mwen wè nou pa ka demare si ke nou pa gen yon nouvo, nou pa gen de nouvo sitwayen. Nouvo sitwayen an se pa paske nou pral konstwi de nouvo moun, men avèk yon chanjman de mantalite, yon respè pou lalwa, n ap kapab genyen de nouvo sitwayen. Enkli egalman de bon sitwayen. Sa vle di, si yon moun se yon move sitwayen, li lojik pou li se yon move travayè Leta. Yon move sitwayen l ap yon move diplomat. Yon move sitwayen ap yon move lidè politik. Yon move sitwayen ap yon move machann. Yon move sitwayen ap yon move antreprenè. Yon move sitwayen ap yon move agrikiltè. Yon move sitwayen ap yon move edikatè. Yon move sitwayen ap yon move anplwaye nan sektè prive. Paske, gon pakèt bagay ke l p ap respekte. Se tout moun nan sosyete a kapab enfekte ak viris move sitwayen an si nou pa fè edikasyon, si nou pa bay oryantasyon, si nou pa fè, si lalwa pa respekte. Epi, pwoblèm sa a ka lakoz feblès nan sistèm politik la, wi, nan sistèm ekonomik lan, nan sistèm sosyal, kiltirèl ak valè pèp la. Se yon viris li ye. E si nou pa pran bonè pou nou elimine viris la, se tout kominote a k ap atake, k ap fwape pa viris move sitwayen an. Menm jan gen preskripsyon pou yon moun yon vin yon sitwayen, e preskripsyon sa yo, lè nou gade yo, nou wè se menm yo menm ki fè de moun nan yon bon sitwayen. Gen preskripsyon tou wi, pou kesyon sivis. Sitwayen dwe gen respè e aplike preskripsyon sivis yo. Nou pral konprann sa m vle di. Respekte lòt moun, sa se yon preskripsyon sivis. Patisipe nan aktivite devlopman kominote a, sa se yon preskripsyon sivis li ye toujou. Respekte konvansyon, lwa kominote a, sa se yon lòt preskripsyon sivis. Respekte règ ekri oswa ki pa ekri. Gen yon seri de bagay ki transmèt de jenerasyon an jenerasyon aloral. Ou te vin jwenn yo la, respekte yo. Respekte prensip sosyal ak règ ki ka fasilite viv moun ak moun. Gon konpòteman ke w genyen, rapidman, se yon konpòteman yo di ke sa se yon pwoblèm sivis li ye. Sivis refere ak devwa ak responsablite sitwayen an. Nou konprann sa sa vle di? Yo di sivis refere ak devwa, responsabilite sitwayen an nan espas piblik. Lè w nan espas piblik, gon jan pou konpòte w, gon jan pou w ye, sa se yon devwa sivis li ye. Ou sipoze respekte lòt moun. Respekte lòt moun ki bò kote w la. Paske li se yon sitwayen, li gen dwa ak devwa menm jan avè w. Gen yon seri de bagay ou pa ka fè, le fèt ke w konnen ou pa dwe fè yo, se konsa tou ou menm ou ye w ap pwoteje yon pakèt bagay moun pa pran responsabilite pou yo fè w. Ou dwe respekte tout moun, respekte byen piblik, respekte Leta, respekte tout prensip ki lye dirèkteman a devwa, a preskripsyon sivik yo. Akote de sivis, nou te pale, nou te di depi nan entwodiksyon an, n ap pale de sivism e sivilite. Sivilite a ki sa l ye? Nou aprann ke sivilite a se prensip ak atitid ak konpòteman ki gen rapò ak règ viv ansanm. Kou ou antre nan kad relasyon moun a moun, kounye a la w plis antre nan yon kad de sivilite. Lè w antre nan yon kad relasyon ou menm avèk piblik la, avèk anviwònman an, avèk respè pou lalwa, plis antre nan yon kad de sivisite. Sivism ak sivilite. Sivis ak sivilite pèmèt valè yo konkretize, tankou yo tou de, yo prèske mache ansanm, e yo toujou, pa prèske, yo toujou mache ansanm. Yon bon sitwayen se yon moun ki respekte prensip sivism yo, e egalman li respekte prensip sivilite yo. Sa fè de li yon moun konplè. Yo di ke yo mache ansanm paske yon moun ki genyen le sens de civisme et de civilité, se yon moun ki respekte tèt li. Sa vle di ke se yon moun ki gen respè pou tèt li, gen de bagay ke l pap fè paske li respekte tèt li avan tou. Se yon moun ki gen respè pou lòt moun. Trè souvan, moun ou wè ki respekte lòt moun, se moun ki respekte tèt yo. An trè souvan. Respè pou lalwa. Yon moun ki gen sivism ak sivilite, li gen anpil respè pou lalwa. Li respekte anviwònman l. Li s on moun, li ouvè ak diferans, li asepte ke Sa ka rive li gen yon pozisyon, ou gen yon pozisyon tou. Men sa pa fè de li oubyen fè de ou yon ènmi pou sa. Li ouvè avèk deba, diskisyon, konpreyansyon, antant, aseptans. Li asepte w jan w ye a. Se konsa wi nou viv nan kominote. M aprann apresye w, m aprann asepte w jan w ye a. Mwen pa toutan vle kanpe an opozisyon pou m di pa w la pa bon. Ou gen dwa vini avèk yon pwopozisyon. Men pwopozisyon ke w vin avè l la, nou chita ansanm, nou analize l, nou gade pou n wè kòman nou ka avanse ansanm. E se konsa nou viv an kominote. Se konsa nou viv an sosyete. Tout sosyete toujou chita sou konpwomi. Depi w anndan sosyete a, se konfli, se batay, se divizyon, pa gen antant, pa gen deba, pa gen diskisyon, pa gen kolaborasyon, pa gen aseptans, sosyete sa se l ap dechire. E nou chak ap pral ap chache pran yon moso, e moso ke nou gen nan men nou an, li p ap itil nou anyen. Mwen vle nou konprann li lè li tan pou nou devlope yon meyè konpòtman sivis e sivilite. N ap kontinye, paske nou pa fèt sitwayen, nou aprann vin sitwayen. E se pa edikasyon ke nou ka vin yon bon sitwayen. Si nou pa deside chita pou nou aprann epi respekte sa ki di, respekte lalwa, konnen kijan nou dwe konpòte nou, n ap toujou youn ap manje lòt, n ap toujou viv nan sitiyasyon chen manje chen. Li pa bon konsa. Nou sipoze viv ak respè yonn pou lòt, kore m a kore w, sipòte m a sipòte w, renmen m a renmen w. E se konsa wi tout lòt kominote devlope yo fè l. Pa etone si nou tande lòt peyi yo, yo te konn, yo te antre nan, yo te nan sitiyasyon sa, paske yo potko konprann. Men, lè w se yon pèp ki gen matirite, ou konprann bagay yo, nou pa fè tip de konpò, nou pa fè tip de bagay sa yo, batay youn ak lòt. Okontrè, nou chita pou nou chache bon ènmi nou yo epi pou nou batay kont bon ènmi nou yo. Nou pa gen pou n batay avèk pwòp tèt nou, paske nou se yon sèl. Yon sèl nasyon, yon sèl pèp. Se yon sèl Leta. E se nou menm ankò ki Leta a. E se menm sitwayen yo k al sèvi anndan Leta a. Gon lòt bagay ke n ap analize e n ap eseye konprann. Yo di nou, mwen di ke echèk nan sistèm edikasyon an, pèt nan valè moral, espri endividyalis, sinis, oubyen sa n ka rele patoloji oubyen n kapab di pwoblèm ki genyen nan relasyon ki genyen ant Leta ak kominote a, sa kapab lakoz ensivis. E nou pral di kisa ensivis la ye. Sa vle di, lè gen fay nan sistèm edikasyon an, valè moral yo ap disparèt. Epi, chak koukou nou rantre nan yon sistèm, chak koukou klere pou je w, nou bliye si se yon kominote ke n ap viv. Lè gen pwoblèm ant sitwayen avèk Leta, sitwayen yo, yo konn revòlte wi. E nou pral fè konnen kisa rele revòlte, yo kite prensip sivis yo tonbe atè, epi yo vin tounen de pèsonaj e ensivis. Nou pral pale sou li. Kisa ensivis la ye? Ensivis sa vle di pèp la pa vle patisipe nan eleksyon. Kòmanse konprann wi. E si n ap fè yon ti entwospeksyon, n ap konprann tèt nou e n ap wè ki kote nou ye. Yo di ke nan ensivis la, pèp la pa vle patisipe nan eleksyon. Pèp la pa vle peye taks ankò. Pèp la pa vle peye taks li ankò. Sa vle di depi nou di ankò a, sa vle di yo te konn peye, yo chwazi, yo di yo p ap peye ankò. Pèp la pa vle respekte lalwa. Tout sa ki gen prensip moral yo, tout sa lalwa te di, Nou kòmanse mete yo an refleksyon, nou kòmanse doute de yo, epi yo di ke yo p ap aplike yo. Lè sa a, ou konn kisa ou pral tonbe? Ou pral kòmanse antre nan sitiyasyon danarchi. Sitiyasyon densivis la, w ap viv, w ap wè pèp la pa gen okenn respè pou materyèl, ekipman leta ak byen prive lòt moun. Sa vle di, se yon defisi li ye wi pou pèp la. Pafwa moun yo pa konprann sa, paske se a menm lajan leta a, se a taks wi, li achte materyèl ak ekipman pou fè leta a fonksyone. Lè ke ou leve, ou boule l, ou kraze l, ou konn kisa sa vle di? Ou fè leta fè defisi, nou fè defisi. E pafwa, moun yo konn konsanti pou yo fè defisi a. Yo prefere fè defisi ke yo konsève byen ak byen leta yo ki pral sèvi yo pi devan. E pafwa, lè w ap viv nan yon kominote, ou te gen yon sèl machin ponpye, ou boule l, ou konn konbyen tan w ap pran pou pran yon lòt ankò? Humm, li pa fasil. E leta a, se pa kèlke santim l ap kolekte lajan nan men sitwayen yo, se chak sitwayen ki bay yon pousantaj pou pèmèt yo jwenn kòb pou y achte yon nouvo machin ponpye. Lè w pran l, ou boule l, ou konn ki si defisi ki fèt? Nou fè anpil defisi. E se pa premye fwa n ap fè defisi. Ou boule machin leta, ou boule biwo leta, se defisi li ye ankò pou sitwayen. Sa se yon sitiyasyon densivis, men pafwa ki konn okazyone paske pèp la li fache. Sitiyasyon sa a ka volontè. Sa sa vle di? Sa vle di ke pwoblèm ki genyen ant Leta avèk sitwayen yo, li ka yon bagay ki ka okazyone yon seri de pwoblèm anndan kominote a, li ka yon bagay volontè. Pèp la deside li di l p ap peye taks, se pa paske l pa gen mwayen non pou l peye, li an rebelyon. Se yon lòt fason ke moun yo di a. Yo gen yon lòt jan yo di l ankò, dezobeyisans sivil. Oubyen, akoz echèk Leta. Lè w antre nan sitiyasyon densivis nan kominote, pafwa ou konn wè se akoz Leta echwe wi ki fè ke ou wè popilasyon an vin kanpe an rebelyon an. Nan manke fè fòmasyon pou sitwayen yo sou edikasyon sivik ak moral. Lè Leta pa fè fòmasyon pou pèp li, Leta pa fè fòmasyon pou sitwayen yo, pou l aprann yo viv an kominote, paske nou pa fèt tou konnen, se aprann n ap aprann viv ansanm. Men pou n aprann viv ansanm, nou sipoze edike, nou sipoze konprann e konn respekte prensip yo. Se konsa tout lòt kominote fè l. Dapre atik 22 Konstitisyon 1987 la, Leta rekonèt dwa chak sitwayen pou genyen lojman desan, edikasyon, manje ak sekirite. S on dwa wi pou gen manje. S on dwa wi pou gen kay pou rete. S on dwa wi pou gen edikasyon. S on dwa wi pou gen lavi, yon lavi ki byen ekilibre, pou jwenn manje epi pou ka viv nan yon sosyete kote gen sekirite. Si Leta nan vil la pa ka asire dwa pou moun travay, pou moun gen lojman ak swen pou sitwayen yo, sa ka fè li vini yon sitwayen, yon move sitwayen wi, lè sa nou pral pale de li vini ensivis. Ou fè aksyon ki pa bon anndan kominote a, kounya la yo klase li nan lis move sitwayen. Si pa gen respè ak aplikasyon prensip sivis yo, sosyete demokrasi pa ka siviv. Se anachi k ap taye banda. Nou ka konprann, nou ka konprann rezon ki fè nou la. Nou ka konprann sa, ke aptitid sitwayen yo ap sa y ap fè chak jou nan kominote a ka gen de konsekans pozitif ou negatif pou devlopman peyi a. Si sitwayen yo vle devlope kominote yo, yo dwe aji pèsonèlman e kolektivman responsab epi pozitif. Devlopman pa ka fèt pa yon moun e devlopman pa ka fèt pou yon moun. Pou gen devlopman, fòk gen patisipasyon. Pou gen devlopman, fòk gen yon etadespri ki prepare. Sa vle di, sitwayen an dwe bezwen peyi l devlope pou peyi a devlope. Paske si pa gen ti patisipasyon sitwayèn, pa ka gen devlopman. Mwen vle nou konprann sa. Paske a chak fwa Leta pral fè yon efò, a chak fwa yon lòt sitwayen anndan kominote a ap fè yon aksyon, si kominote a, lansanm nan, pa t asepte, yo pa vle pran wout devlopman, pa ka gen devlopman. Devlopman nan yon kominote mande yon nivo konsyans endividyèl ak kolektif. Sa yo se bagay ki pa ka vini natirèlman oswa vini tankou kado, men ki ka rive fèt avèk edikasyon. Donk, si yon kominote pa vle e pa prepare pou fè devlopman, li pa ka fè devlopman. Gen anpil moun, nou fè, nou fè, nou grandi, paske gen anpil moun ki swete e ki vle yon Ayiti miyò, ki vle yon Ayiti devlope. Sa gentan yon pa, paske gen anpil moun k ap chache l. Men, devlopman an, li mache ak volonte, li mache ak sakrifis, li mache ak detèminasyon. Fòk ou bezwen l, fòk ou travay pou li, fòk ou fè sakrifis pou li, fòk ou santi pou li. Ou bezwen devlopman, ou bezwen wout, men si w te gen yon kay ki bra ki kanpe nan mitan wout la, fò w dakò, fò w fè yon konpwomi avèk Leta ke kay sa a, li p ap ka kanpe nan mitan wout la ankò. Fò w dakò pou kay la deplase, pou wout la ka fèt. Sa, se yon sakrifis ke l ye. Men si w pa prè pou fè sakrifis la, ou pa prè pou devlopman. E a se moman la, w ap fè anpil tò avèk jenerasyon pa w la, w ap fè anpil tò a pitit ou, a jenerasyon pitit pitit ou k ap vini demen. E sa fè yo di, espri degoyis, li pa mache avèk sans sivis. Espri sinis pa mache avèk sans sivis. Si nou vle devlopman, nou sipoze mete tèt ansanm e travay ansanm pou n avanse pou yon peyi ki kapab devlope tout bon vre. N ap kontinye pou nou di. Devlopman, se avèk sitwayen ke sa fèt. Nan yon kominote ki gen matirite, tout moun dwe konpòte yo kòm bon sitwayen pou fè devlopman kominote yo. Se poutèt sa, li enpòtan pou genyen yon preparasyon mantal sitwayen yo pou kominote a ka devlope. Mwen panse sa se yon bon ti travay li ye. Pale ak kominote a, di l men kijan ke l dwe konpòte l. Sa a, li gen anpil valè wi ke lajan. Paske ou ka gen anpil lajan, men ou pa ka janm genyen yon bon sosyete. Zouti preparasyon mantal pou devlopman. Pami zouti preparasyon mantal pou devlopman yo, nou ka konsidere edikasyon pou sitwayen yo. Sa yo se gwo zouti yo ye, yo ka ede nou pou nou prepare mantal popilasyon an, prepare mantal pèp la, fè l konprann ke nou pa ka avanse, nou pa ka devlope si nou pa deside mete tèt ansanm, si nou pa deside respekte youn, si nou pa deside fè konpwomi, si nou pa deside kreye bon sitwayen Paske se yon bon sitwayen ki pou fè yon bon dirijan, e se yon bon dirijan ki pou bay yon bon Leta. Modèl Leta ke nou genyen an la, li se rezilta move sitwayen. Modèl dirijan ke nou gen la yo, li se rezilta move sitwayen. E move sitwayen, move dirijan ap ba nou move Leta. E yon move Leta, l ap ba nou yon move peyi. Yon peyi ki pa chita sou lalwa. Yon peyi ki pa chita sou demokrasi. Yon peyi ki pa gen lapè. Yon peyi ki pa gen manje. Yon peyi ki pa gen travay. Se baz la wi ki pa bon. E baz la, se nou menm wi ki baz la. Sa vle di ke nou gon gwo travay mantal ki pou fèt, pou nou wè kòman nou kapab fè pou nou oryante popilasyon an vè le développement. E wout devlopman an, e pa lòt wout non, se wout pou fè chanjman mantalite a. Se wout pou aprann sitwayen an viv yonn ak lòt. N ap kontinye toujou. Sa yo se zouti, lè nou pale de sa yo se zouti, n ap pale de kesyon edikasyon, n ap pale de kesyon fòmasyon. Yo di ke se zouti pou prepare mantal kominote a, fè li konprann e fè l patisipe. Pami zouti, nou di ke Èske edikasyon sivik la se yon bagay ke ou sipoze fè l nan lekòl sèlman? Non, e nou pa kwè sa. Se yon bagay ki kòmanse e li fèt tout kote. Lafanmi gen responsabilite l. Lekòl la tou li gen responsabilite l. Menm nan travay ke w ap ye, ou ye, li gen responsabilite l nan tip de fòmasyon ke l ap bay, nan tip de seminè ke l ap bay. Pati politik yo gen responsabilite pa yo. Medya yo gen responsabilite yo pa yo. Leta gen responsabilite pa l. Sosyete sivil la gen responsabilite pa l. Lè w pran tout sa yo nèt ou mete yo ansanm, ou pral wè ki kantite travay ki fèt. Sa vle di, lafanmi an fè travay li, lekòl fè travay li, lè n pale de lekòl, keseswa o nivo pwofesyonèl ou inivèsitè, yo fè travay pa yo a. Sosyete sivil la fè travay li, kèzidi ki kote w ap travay nan òganizasyon, nan asosyasyon. Pati politik yo fè travay pa yo, edikasyon sivik, pou yo prepare pèp la pou antre nan wout devlopman pou Ayiti pwospè a. Medya yo sipoze fè travay pa yo nan bay yon nouvo diskou, yon nouvo liy, bay de seyans dedikasyon sivik. Leta gen pou devwa akonpanye, finanse, fòme, edike, sansibilize popilasyon an sou edikasyon sivik e moral. Nou sot di l deja, nou bay tout tout enstans yo ki wòl yo ak responsabilite yo nan kesyon responsabilite yo nan kesyon edikasyon sivik, nou di ki diferan sektè ki sipoze jwe patisyon pa yo. Jodi a, nou sot fè yon bon ti pale. E se yon plezi pou mwen prezante videyo sa, pou nou pale sou kesyon sivik ak sivilite. Paske mwen reflechi anpil, mwen jije ke youn nan baz pwoblèm peyi a, se pwoblèm sivis li ye. E m sot bay definisyon kisa sivis la ye e kisa sivilite a ye. Si yon moun w ap konprann, w ap konprann, w ap analize, w ap wè ou pa ka gen yon bon peyi si ou pa gen bon leta. Ou pa ka gen bon leta si w pa gen bon dirijan. Ou pa ka gen bon dirijan si w pa gen bon sitwayen. Se la baz la ye. E nou di tout enstans, tout pati prenant nan kominote a dwe bay patisipasyon pa yo pou gen yon chanjman de mantalite, yon pèp ki prepare, ki vle devlope. Li enpòtan pou nou met men ansanm, li enpòtan pou nou met tèt ansanm, paske peyi nou pa ka devlope avèk move sitwayen. Non pa m se Lucien Frédéric. Mwen te vle prezante videyo sa a nan ide pou m bay patisipasyon pa m nan chanjman mantalite, fòme de nouvo sitwayen. Se Gustin Frédéric, bon sitwayen. Mwen remèsye nou pou pasyans nou, pou antant nou, paske nou pran di tan pou nou tande videyo sa. A la pwochèn. Dakò, babay. Mèsi.